Hello, bonjou, bonswa a tout zanmi nou yo. E se zanmi w Sondy Pierre e ki rantre lakay ou. Se yon plezi pou mwen pou m ka avè w. E mwen pote yon ti konsèy pou moun ki gen gwo san yo. M pote yon ti konsèy pou moun ki renmen deran yo. E m pote yon ti konsèy pou moun ki pa renmen pran pasyans yo. E m vini avèk konsèy sa pou ou, e avan menm mwen ba w konsèy la, mwen vle rakonte w yon istwa. M vle rakonte w yon istwa. E vwala se te yon nèg ki te fin marye avèk madanm li. E pandan l fin marye avèk madanm nan, e lavi a te di pou li anpil. Li pa wè sa pou l fè, se pou l monte, se pou l desann. Epi l te rive yon sètèn moman kote ke li te oblije. E li di madanm nan konsa ke li pa gen lechwa, li pral oblije ale byen lwen pou l al travay. Epi madanm nan te dakò ansanm avè l pou l al travay. Men li te kite madanm nan ansent. Epi li ale, l ale byen lwen. E osito ke misye rive, kote l rive a, li jwenn yon patwon ki ba l yon travay. Epi li fè kontra avè patwon an, li di patwon an konsa ke, M ap travay ansanm avè w. Men piko janm peye m. Sèlman ban m kote pou m dòmi, ban m manje, pa peye m. Paske lè m rive pou m al retounen lakay mwen, w a peye m yon sèl kou. E patwon an te dakò ansanm avè l. E vwala twouve ke misye travay diran prè de 20 ane ansanm avèk patwon sa, e li vin rive yon moman kounye a li vle retounen lakay li. Men li pa janm rele, li pa janm voye kòb tou. Li pa janm rele madanm nan. E madanm nan ap viv, l ap pase, l ap pran pasyans. Li rete la, e li te ansent, li vin fè pitit, ou konprann? Donk, li rete la, li pa janm dekouraje, li pa gen lòt nèg sou misye, li ap viv, e li te rete trankil. E vwala twouve ke mesye a vin rive yon moman, li di patwon an konsa ke, mwen vle retounen lakay mwen. E kounye a m ta renmen ke pou prepare lajan pou mwen, paske m pral lakay mwen. E lè jou rive pou misye al lakay li, epi li rele patwon an, epi patwon an di l, m pa gen kòb m ap ba w. M pa gen kòb m ap ba w. Li di, ou gen 2 chwa. Avan w ale, se swa m peye w, oubyen m ba w 3 konsèy. Li di, alò w a di m kiyès w ap pran. Epi lè misye kanpe, misye kanpe, misye reflechi, li di, ou kwè konsèy la pa ta va pi bon pase lajan? Epi misye di, ok, pa gen pwoblèm, m ap pran 3 konsèy la pito. Epi misye di, w ap pran 3 konsèy la? Li di wi. Epi li di, ebyen ok. Li di, m pral prepare 3 gwo pen pou ou, 3 gwo san, e, kòman yo rele pen sa yo? E kabich. 3 gwo kabich, epi li prepare pen yo pou li. Epi li di konsa ke premye kabich lan, li make yon premye konsèy sou li. Li di konsa ke, piga w janm anvi wè, pa janm fè foli pou anvi wè. Ok, pa janm fè foli pou anvi wè. Epi li pran l, li plwaye l, li remèt li. Dezyèm pen an, li make sou li, pa janm fè wout dekoupe pou ka rive vit. Epi li vlope l, li remèt misye. E twazyèm pen an, li vlope l ankò, li ekri yon dènye, yon twazyèm konsèy ladan l, ki di konsa ke pa janm aji an presipite, sinon w ap regrèt. Epi li vlope l, li remèt misye. Epi li di misye konsa ke, kòm m te di w sa, m te di w konsa ke, se swa m peye w, oubyen m ba w 3 pen sa yo ki gen 3 konsèy sa yo. Mwen te chwazi pran 3 konsèy yo, men 3 konsèy yo, men li yo. Ebyen, ale. Epi misye pran yo vre, l ale. Vwala twouve misye ale, pandan misye ap pran wout la, se yon long wout, e misye koumanse ap mache, mache, epi lannuit pral bare misye. Epi li rive yon kote, li jwenn yon ti kote pou l pare dòmi, ki se yon otèl. Li peye yon ti otèl, epi li antre, l al pare nuit lan. Men pandan l ap pare nuit lan, e li kase pen an, li manje paske li te grangou, epi li wè premye prensip la ki di l konsa ke, pinga w janm fè foli pou anvi wè. Pa janm fè foli pou anvi wè. Epi li kòmanse manje, epi aprè sa l al dòmi. Men pandan l ap dòmi, lè rive bò lè minui, li tande yon bann bri deyò nan otèl la. Bri, moun ap rele, bèt ap rele, bagay. Epi misye ale, li di, ban m sòti pou m al wè sa k ap pase konsa. Epi l ale, l ale pou l al ouvè pòt la. Epi lè l rive devan pou l al ouvri pòt la konsa, epi pandan l ap al ouvè pòt la, epi li sonje panse e konsèy ki te gen nan premye pen an ke l te kase a, ki di pa janm fè foli pou anvi wè, epi li rive sou pòt la, epi li retounen al kouche. Nan demen maten, lè l rive, epi mèt otèl la rele l, li di l, kòman w ye? Li di li byen. Li di, ou te dòmi an byen? Li di wi, li te dòmi an byen. Li di, èske w pa t tande anpil bri yè swa? Li di wi, li te tande bri. Li di, èske w pa t soti? Li di non, m pa t soti. Li di, an ou pa t soti? Li di, an, m byen kontan m pa t soti. Paske, li di, si w te soti, li di, ou t ap mouri. Paske, e, sa k genyen, se ke se yon fantom ki genyen nan otèl sa a. E se mèt otèl la menm ki mete fantom nan. A nenpòt, depi tande li fè lannuit, e li ap fè bri nan tout otèl la. Nenpòt moun ki ouvè, depi w ouvè, li tou pran w fwa. La, premye konsèy la gentan piti mesye. Misye pran chemen nan demen maten, li ale. E pandan misye konsa ap mache, l ap mache, l ap mache, epi misye vin sonje, menm wout yo l vin bliye, epi sonje, gon wout si l fè la, l ap rive pi vit pou l ka rive lakay. Misye di, m ta pase la, epi kòmanse ap mache. Men pandan li kòmanse ap mache, li vin grangou, li kase dezyèm pen an. Epi dezyèm pen an make, pa janm fè wout kwochi pou w ka rive rapid. Epi misye ale, li di, ban m retounen pou m al pase nan vrèman wout prensipal la. Pou m pa t pase nan wout. E pandan misye ap retounen, l ap mache nan wout prensipal la kounye a. Epi se pandansetan, li pral rankontre avèk yon moun ki pral fè l konnen ke nan menm lè l t ap pase a, nan menm lè a, zenglendo kenbe yon moun, yo asesine l, yo tiye l, e nan menm lè a tou, zenglendo yo te pran kontwòl zòn nan, e se moun y ap mache e pou yo fouye, pou yo ka tiye. Dezyèm konsèy la gentan itil misye, paske la, li respekte dezyèm konsèy la, li pa fè wout dekoupe pou l ka rive vit. Ebyen, mache, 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 li osi, li rive lakay li menm. Men pandan li rive lakay la, li rive yon ti kal aprèmidi. Men li pa vle rantre lakay la, li vle bay madanm nan yon sipriz. Men lè li kanpe nan vwazinaj, li kanpe nan kay vwazinaj, men rete li sèlman dènye pen an pou l manje. Men, mèt kay la te di l lè l rive lakay li, l a manje pen sa avè fanmi lan sou tab. Dènye pen an. Epi, misye rive, lè l parèt kanpe nan vwazinaj, li wè madanm nan chita nan lakou a, epi wè yon gwo jenn gason, e dam nan ap karese e jenn gason sa a, woy, bagay sa yo. Misye kanpe, li di, Wa! Gade kòman m fè 20 ane mwen fidèl avè madanm mwen. M pa janm twonpe l ni yon jou. Epi se sa madanm mwen fè m, madanm mwen gen yon lòt nèg sou mwen. Li di, Waw! Li di konsa ke yon fanm konsa pa ta fèt pou egziste. M pral chache mwayen pou m disparèt li. Epi misye fè panse pou l ka tiye madanm nan. Epi li pran, li fè vwazen an prete l yon koulin, li di nan aswè, l ap al rantre epi l ka koupe tèt madanm nan avè tout nèg la. Epi lè rive pou dòmi, dam nan rantre avèk nèg la, avè jèn gason an, epi yo rantre anndan kay la, y al kouche. Epi misye ale, l ale pou l al frape pòt la. Epi avan l ale frape pòt la, misye di, non, ban m gade pou m wè sa twazyèm konsèy la yo di. Epi lè li gade twazyèm konsèy la, twazyèm konsèy la di konsa ke, pa janm aji an presipite, sinon w ap regrèt. Epi misye di, a, ban m kalme kò mwen, kòlè, ban m al kote madanm nan pou m mande l kòman l fè twonpe m, paske mwen fè tout tan sa m pa janm twonpe l, poukisa l twonpe m? Epi li ale, li parèt nan aswè, li frape pòt ko, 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 e lè madanm nan ouvri, madanm nan sezi pou l wè misye aprè ventèn dane yo pa janm wè, men misye parèt, e madanm nan kontan, madanm nan di cheri, sa fè lontan nou pa t wè, epi misye di pa pwoche sou mwen, pa pwoche sou mwen, m p ap vle. Misye di, entèl, poukisa w fè m sa cheri? M fè 20 ane m fidèl ansanm avè w, m pa janm twonpe w. E ou menm, poukisa w fè m sa? Aprèmidi a, pandan m chita bò vwazen an, m poko te vle rantre, mwen wè ou gen yon jèn gason chita sou w ap bo l, w ap karese l, ou gen yon lòt mari. Epi, dam nan souriyan, dam nan parèt kote l, li di, cheri, ou fè m etone. Li di, m fè tout tan sa, cheri, m ap tann ou pou ta di m yon bagay konsa. Li di m, cheri m nan, ou konn sa k pase? Men nèg la ou di a, ou di ki mari m nan wi, men l kouche sou kabann nan wi. Se, ebyen se pitit nou wi, ou te kite m ansent cheri. Aktyèlman la li gen 20 ane, se li menm mwen pran swen l, m al, mwen plante jaden pou m ka pran swen l, m fè chabon pou m ka pran swen l, paske m pa janm tande nouvèl ou non cheri. Epi misye kanpe, misye di, wè, si m pa t vini, m te vini la, m te tiye ni madanm, ni pitit. Kan m ta pral tiye, m t ap konnen se madanm mwen m touye avèk yon nèg, epi kan m t ap touye madanm mwen avèk tout pitit mwen. Donk, misye parèt, sa poko fini non. Misye ale di, ebyen cheri, mwen te pote yon pen la pou m te manje, e mèt travay la pa peye m, li sèlman ban m 3 pen, ebyen, dènye pen an se pou nou manje, n ap manje l epi lè nou fini, n ap oblije reziye nou. Epi dam nan tande l avèk pasyans, ti pitit la vini, yo ap anbrase ansanm, yo fete, epi aprè sa, Lè chita sou tab la, yo pral manje. Yo pral manje pen. Epi pandan sòsyè a pral ouvè pen an, lè l ouvè pen an, li, premyèman, li jwenn premye, li jwenn konsèy la ki di pou fè jan. Li pa t janm aji pa presipite sou nan pwofèt la, epi te pran leson sa te di a, si li te aji pa presipite, li pa t ap fè sa. Epi li ouvè pen an, e lè l fin ouvè pen an, li wè yon anvlòp ki gen 10 e 20 ane de travay li sou yo, 20 ane de travay li sou yo, patwon an mete anndan, e sa k bèl la, patwon an mete l avèk tout garanti pou li. Epi li pran pen an, li tèlman sezi, li pa jwenn yon mo pou l di, ebyen, l avèk fanmi an, yo tout yo te fete, yo te kontan, epi yo te jwi yon vi ki te yon vi nouvèl, yon vi ki te chanje, e tout moun yo te santi yo byen. Kisa m vle di w maten e nan minit sa kote w ap tande videyo a, sa depan de lè w ap tande l, ka se aswè, ka se maten. M vle di w, pran 3 konsèy sa yo, yo enpòtan pou ou nan lavi. Paske gen de echèk nou pran nan lavi, si n te aksepte pou n te mache anba prensip, nou pa t ap pran yo. Men koz ke nou pa mache anba prensip, nou echwe. Premye bagay la, pa janm fè foli pou wè afè a moun k ap pase deyò tande. Pa janm wè nan lavi moun. Lè w wè moun ap byen mennen, pa gade bagay konsa. Lè pa egzanp, ou tande zafè moun ap mache byen, pa gade bagay konsa. Lè egzanp ankò, ou tande zafè moun deyò, tande y ap pale moun mal, pa rantre nan zafè moun tande. Pa rantre bouch ou nan zafè moun. Pa anvi konnen afè moun. Pa anvi wè afè moun. Dezyèm prensip la, pa fè wout kwochi pou w ka rive pi vit. Anpil nan nou, se nan mache vit wi, mache prese konsa, lavi nou, li pase mal. N al pran gwòs nan men vakabon pou granmesi. N al rete avèk yon nèg pou manje. N al tonbe nan fimen, nan fimen bwonz, nan fimen kokayin, nan fimen marigwana. N al tonbe nan kidnapè, nan vòlè. Poukisa? Nou pa t pran pasyans pou vi a te kapab e parèt bèl pou nou. E o moman n ap soufri epi nou sèlman wè pou n pase nan wout kwochi an. Alòke, wout dwat lan, se vre l long, men lè w te rive, w t ap rive, w t ap fete. Men kounye a gen nan nou, nou oblije nan prizon nan moman an la. Gen nan nou tou, Leta gen yon afich li fè sou non nou. E gen nan nou, nou pa ka vwayaje akoz ke nou gen move renome. Gen nan nou tou, n ap soufri anndan yon fraye kote ke se paske nou t ap kouri, nou kite yon moun ki te ka byen viv avè nou, malgre l malere, nou kite l, nou abandone l epi pou n al pran youn ki gen kòb, epi men jodi a, se sou yon gode soufrans, se pwòp baton nou n al achte nan mache k ap kale nou lakay nou. E dènye konsèy la, pa janm aji an presipite. Lè nou di presipite a, pa aji pa emosyon. Gen de bagay ki rive, menm lè w ta parèt ou ta zye w ta ba w, ou wè madanm nan fè yon jès oubyen mari a fè yon jès, se pa men pou al met nan kòlèt li, se pa bat pou al bat li, se pa goumen pou al mande l. Men aprann reflechi avan w aji. Paske lè w reflechi avan w aji, ou gen metriz de swa. Nan pa bagay bèl konsa. Paske pi devan, pito se moun ki vin mande w eskiz, tan se ou ki pral mande moun eskiz. Ebyen mes chers amis, se te sa m t ap di w wi. Paske gen anpil moun ki kriye wi. Lè yo pran move desizyon emosyonèl epi pi devan, yo regrèt lavi yo. Paske gen de desizyon emosyonèl ou pran, pi devan ou regrèt. Ou kriye, ou regrèt. Men, li te gentan fèt. Mezanmi, men moun mwen yo, m kontan pou m te pataje ti moman sa avè w. M kontan pou m te pataje ti 3 grenn konsèy sa yo ansanm avè w. M swete ke ou kapab kenbe yo, mete yo an pratik. E si tout fwa tou, ou santi ou ka pataje l avèk yon lòt moun, pataje l avèk yon moun. Epi pa ezite abòne avèk chanèl lan. Pa ezite pataje l avèk lòt moun pou ka jwenn plis lòt konsèy toujou ke nou pote pou ou nan lavi a. Se te zanmi w, Sondy Pierre. M kontan pou m t avè w. Tchaw! Yon lòt fwa ankò.